Bòs Malèk avèk yon patizan l. Ebyen, pandan yo ansanm, y ap dekwat nan lari a. Toudenkou, yo wè polisye yo k ap vini. Men, se sekirite Bòs Malè ki wè sa. Ebyen, rapidman, l rale Bòs Malè. Li di Bòs Malè, fè atansyon. Men gen 2 polisye k ap vin anlè a la, fò n fè trè atansyon ansanm avèk yo. Ebyen, se konsa, Bòs Malè li menm ki te jije l pa t bon. Paske, anpil fwa bandi yo, nèg k ap fè mal yo, yo toujou gen dyab yo asosye ansanm avèk yo. Ebyen, Bòs Malè di patizan an konsa, Bòs Malè di sekirite l la konsa, Non, ann kite yo pase. Paske anvan m te sòti a, m pa di dyab yo m pral nan batay. Trè souvan, yo toujou konn di dyab yo pral nan batay. Ebyen se konsa, Bòs Malè te di ann fè nan raje a, yon fason pou n bay polisye yo pase. Papa, solèy la cho, ann fè yon ti poze. Se sa, solèy la cho, se vre. Mwen t ap soti, mwen di w, fò n gon chofè. Nou pa janm gon chofè. Chak lè m di w m ap pran gon ti bway bò lakay la, m t ap pran pou l kondi pou nou. Ou di non, e pou ou pa konn. Ou konn timoun nan fò tou? Yo fò, yo fò. E nan lari a yo ye. Men papa, ou sot nan makèt, fò w bwè wi. Ee, jodi a se fèt mwen, ou fè m pran solèy la la, m pa t ap menm bezwen pran solèy la. Papa, ou sot. E m gen machin lakay mwen. Ou konprann? E m t ap nòmal. Wi, papa. Kòm ou sot nan makèt, fò w bwè. Fon ti bwè non. Ah, Sabine, ou konnen m pa ka bwè. Depi lè m sonje manman w, Sabine. Ah, papa, bwè, bwè bagay la. Ee, Sabine. Konnen lè m sonje manman w, Sabine, anyen pa ka desann menm, Sabine. Bon, anyen pa ka desann epi w ap bwè. Sabine, m sonje manman w, m sonje Matilya. M sonje Matilya. Pandansetan, m gon kado pou ou, wi. Ou gon kado pou mwen? Wi. Se sa, pitit mwen. M konnen w renmen ti linèt ou, m t achte yon linèt pou ou. Pale m sa! Adye podyab, li renmen papa l vre podyab. Se sa k fè tou, jodi a m mennen w al fè makèt. Se pa sa? Epi e ou k ap bwè l. Epi, jodi a tou, avan m fin pale ansanm avè w, kòm ou ban m kado, fò m met linèt mwen. Se sa. Rete, Sabine! Apa, lè m gad anlè, m wè m yon lòt koulè, lè m gad anba, m yon lòt koulè. De koulè l gen? Papa, ou pa konn koulè, ou pa wè ki koulè l ye? Ebyen, jan w wè koulè a, e konsa bagay la ap parèt tou, wi. Wo, ok, gen lè anlè fè m pi byen, sa m konprann li. Anba a, li ban m yon koulè, li devèse. Wi, papa, ok. Se sa. E, ou konnen, fò n fè yon ti pale. E, jodi a se fèt mwen, m ap fete 92 an. Èske se pa sa, Sabine? Wi, papa. Si papa w malad, èske w pa ka di papa w se 92 an? Wi. Se sa, pitit mwen. Se pou sa m mete w lekòl pou w aprann. Avantyè, ou fè m yon bagay ki pa fè m plezi. Èske w konprann? M konprann. E, m pa ka wè mwen menm pitit bòs Zo pou Sabine al kanpe nan lari, ansanm a yon ti bway ki mande w yon bagay. Mwen menm m t ap ba l bagay la. Papa, ou pa menm pran sans sa l di a. M pa pran sans li. Tou swe tou bouke ou antre nan bagay la. Ou pa t menm konn sa l t ap pale avan. Men se pitit fi m, m pa bezwen konnen sa l t ap pale, se bagay m tande, mwen m t ap ba l bagay. Ou tèlman bat mwen, ou make tout po m, wè. Misye rele misye la de machandiz la la, pase nan jou la m gen kèk bagay m prale, gen kèk nèg la m pral afwonte. Banm fè apèl la m rele misye. Yo. Monchè m wè w t ap eseye rele m depi avan yè ou pa t ka jwenn mwen. Ou konnen. Nèg gon lit n ap fè la papa, pa gen tan menn. E maten an la m gon ti tan m di ban m tounen w apèl la wi menn. Non monchè, konsènan de machandiz la ou te gen pou te vann mwen an. Ki pri? Non, ou te gentan di m 18 000 dola. Oh, sa vle di moun nan ki t ap ban machandiz la pou likide a, li pa bay li pou 18 000 ankò. Se 25 000. Enben pa gen pwoblèm non, kilè w ap fè m jwenn machandiz yo la menn? Paske m gen kèk bagay m bezwen jere la menn, e m manke machandiz menn. Enben pa gen pwoblèm. Samdi. Enben pa gen danje, m pral rele sòlda m yo la, m met sòlda yo sou kou menn. Ok djaz, pa gen pwoblèm, bon bagay. Non monchè, m ap voye kòb la sou kont ou pou ou. Avè m ap fonksyone monchè, tout bagay likid nan men m. Enben ok, ban m rele sòlda m yo. E ti mesye kote n ye la? Men m bezwen nou mesye, m bezwen nou. Gen kèk jou la m prèske pa wè nou, pa pase bò kote m ditou. M bezwen nou. M lakay la, m ap tann nou lakay la. Pa rete sèlman. Fè pridan. Make tout po w, ou poko wè. Granmoun pa m te leve m pi mal toujou. Ou wè granpapa w a grann ou, yo te leve m pi mal. Moun sa yo, e devan yo, m pa ka menm fè yon ti danse, souke kò. Pou respekte granmoun. Ou tande? Mwen menm Bòs Zo, m ap fete 98 an m. Se pa tout moun kounye a ki ka fè bagay konsa. Ki ka rive 92 an. E mwen mete w lekòl Sabine. Pou w aprann, pou w fini lekòl, pou w aprann metye. Pou w sèvi peyi w, pou w itil peyi w. Ou tande sa m di w? Pou w itil peyi w. Paske kou nou ye la a, yon pakèt jèn gason, jèn fanm, se bagay blanch la y ap jwe a, domino a, se fimen bwaz la. Bòz. M pa bezwen konnen. Se pa mwen, m pa mete yo nan anyen bagay sa yo pou mwen. Se fimen bwaz la, epi jwe domino a. Domino pa. Epi, ou tande, sa a se y ap regle nan lari a. Ou menm mwen pale w, m pa mete w nan zanmi. Èske w tande pitit mwen? M tande w, papa. M pa mete w nan zanmi. Se sa k fè m di w, wè, avantyè tou, fò m di w sa, ti manje a te bon. Menm sa, e manje. Ti manje a te bon. Ou pran sonje manman m. Podyab, ou pran sou manman w. Lè m di w sa, Sabine, sonje manman w. Wi, papa, wi, wi, an palan de sa, ou fre, wi. Ou konnen, 92 an. Wi. M ap fete 92 an. Se sa k fè m di w, mwen menm m pa mete w pou w ap fè okenn zanmi nan lari a. Ok, papa, ok. Se lekòl m mete w, ou konnen m mete w lekòl. Ok, papa, pa M sot fè makèt ansanm avè w, se mwen pou, apre Bondye nan syèl la, se mwen ki manman w, mwen ki papa w. Se mwen ki renmen w. Se mwen k ap fè tout bagay pou ou. Tande, rad ou, abiye w, manje w, lekòl ou, se mwen. Tande, se mwen ki renmen w. Pa okipe jèn gason nan lari, tande. Ni jèn fanm k ap pran w mache, m pa dakò. Bòs Zo pa dakò bagay konsa, tande. Ok, papa, ou, ann ale, ann ale. Tansyon pa vin monte w la. Bon, se sa. Adye! 90 an, se pa nenpòt ki, non. Leve, leve. Dat m ap tann misye la, sa misye ap fè toujou? Pwoblèm m gen avèk sòlda sa menn, depi w voye l, li gon pil tan pou l fè menn, e lè sa pou l regle afè pa l menn. Ou gen pou wè sa m fè yon pil tan kanpe la menn, menm la m pa gen moun sou mwen la. Li gentan fè pil lè. Sa w fè m la? Sa k genyen? Se pa sa k genyen, sa w fè m la? Dat m mete w, ou mete m kanpe la menn, m ap tann ou, ap pase menn. Monchè, pa fè m sa ankò tande menn, bay yo tout bagay kòrèk? Tout bagay la, wi bòs la. Ban m verifye menn, kenbe, kenbe, kenbe mwen. Ok bòs la. A ou konnen m pap ba w move dil bòs la. Gen bagay wi. Gen bagay. Monchè, ou wè dil sa yo? Ok. Men sa k pase. Yeah. Sa k gen menm? Ou wè la? Kenbe yo. Mwen avè w konn sa k pase? Men sa k pral pase. Nou pral vanje kont piti m nan. M te moutre w sòlda m nan, grenn sòlda. Yeah, yeah. Pèdi yon bon sòlda baz. Ou wè materyèl sa yo? Nou gen bagay nan men nou pou n al vanje Waltchi. Yo, sa gen, n ap met bagay nan men misye, papa. La pa gen griyen dan ankò la menm. Pa gen pwoblèm, brother. Sa m di w la, pa gen griyen dan ankò la menm. Paske nou pral itilize yon fason. Paske nou wè, m wè Waltchi sa menn, tout kote m pase pou m jwenn li, m pa ka jwenn li. Misye mal anpil, mesye. E piti an, ou wè jiskaprezan, ou wè misye pa vin la? E m voye misye kontwòl nan baz kote m konnen l konn poze yo, m voye piti a al verifye pou l wè èske l pap jwenn misye, pou l rele m, pou l di m sa pou m rive sou li. Sa k pral pase kounye a? M ap chache yon lòt fason pou n pran misye. M pral chache gen kontwòl misye plis. Depi m jwenn madanm manzè, a, depi nou jwenn madanm misye, Nou pran sa. Bòs la top dyalòg. Mwen menm sa m bezwen fè la bòs la. E sa nou sot dèyè yo la, e pa pou griyen dan nou sot dèyè yo. Wè bout bagay. Yeah, gen anpil bagay la bòs la. Monchè nou pa gen pwoblèm. Met bagay nan men misye. Paske Waldy sa twò malen pou mwen. M ap wè si m pap ka pran l. N ap pran l. Enben sa k gen bòs la. Mete w, mete w prè, epi tou n ap vire, n ap fè tout, n ap fè tout aksyon nèt. Alèz, alèz. Ok? Yeah, sa k gen. Pa gen pwoblèm brother. N ap vire? Bon, ann vire.